Peyi Dayiti, mesaj mwen pou ou jodi a. Si ou pa divòse ak Satan le dyab, tande w ap tande avanse. E tande w ap tande sa k rele devlòpman. E ou p ap janm manke lanmò lakay ou. W ap toujou gen prezidan ki asasinen. W ap toujou gen moun k ap tonbe. Paske prezans Bondye pa chita lakay ou. Alyans ke w fè yo, ebyen, ou pa fè yo ak Bondye, se avèk dyab ke w fè l. Fanmi mwen yo, kòman nou ta vle pou Bondye fin kreye pwòp nasyon li, fin fè pèp li, fin mete, fin kreye yon tè, pou m kite Bondye, pou m renonse a Bondye nan peyi, epi pou m livre peyi sa bay dyab? E kisa dyab ye? Dyab se lènmi Bondye. Kòman w vle yon peyi konsa ap sispann gen mechanste, ap sispann gen krim? Li p ap janm sispann gen krim. Ap toujou gen mechanste. Paske nou livre peyi nou bay dyab. Jodi a pèp ayisyen, mesaj sa se pou ou. Si ou vle peyi Dayiti avanse, Se pa nan tire revanch, ni voye wòch, ni kraze brize, bobin, tout sa yo se dyab k ap fè nou fè yo. M tande yon ti pawòl anpil moun ap di Jovenel mouri louvri zye yo. Bon mwen ti pawòl sa li pa fè m mache li pa fè m cho. Se pa zye w ki pou louvri men se zye Letènèl ou bezwen louvri dabò. Lòske w renonse a tout dyab, ou renonse a tout peche w, ou renonse a tout mal ke w ap fè nan peyi a, se lè sa peyi a pral devlope. Paske ou menm, dat zye w ap louvri, ou poko ka fè anyen. Men Letènèl, di jou ou louvri zye li, ebyen peyi w la pral devlope. Lè w pral louvri zye Letènèl, se lòske w renonse a peche yo, a mechanste yo. Ebyen, zye Letènèl pral louvri, peyi w la pral jwenn yon gras, yon delivrans. Pèp ayisyen, m kite mesaj sa pou ou jodi. Si w vle kwè m, kwè m. Si ou pa renonse a Satan ledyab, tande pou tande devlòpman. M jire sou li. Se pou nou tout renonse a satan le dyab. Prezidan kap eli yo pou yo sispann ale nan tou dyab. Pou yo sispann frekante sa k rele satan le dyab. Men pou yo remèt peyi a a Letènèl dèzame. Nou pap kenbe w anpil nap kite w avèk 2 grenn vèsè. Ke nou twouve nan 2 Kwonik 7 vèsè 14 e 15. Nan lang kreyòl la, w ap twouve li se 2 Istwa. E pandan menm w ap tande nou, n ap fè lekti a pou ou. Pou wè si peyi nou ap janm delivre, si nou pa fè yon alyans avèk Letènèl dèzame. 14, 15. E koute byen! Lè sa a, si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo, m ap tande yo nan syèl kote m ye a, m ap padonnen peche yo, m ap fè peyi a kanpe ankò. Depi jodi a, je m louvri. Zòrèy mwen pare pou m tande tout lapriyè y ap fè isit la. Pèp ayisyen, zòrèy Bondye la, l ap tande w. Je l louvri, l ap gade w. Men se ou k rete tèt, se ou k bloke tèt ou. E pa nan goumen, nan vyolans, ni kraze brize peyi Dayiti pral delivre. Se Letènèl. Ou bezwen renonse ak peche w yo, ak mechanste w yo, ak krim w ap fè yo, ak vye angajman w ap pran sou non peyi a, sou non pitit peyi a, pou peyi a delivre. Lè Letènèl kanpe nan Ezayi 59, li di men l se pa paske men l twò kout, ni zòrèy li twò di pou l tande nou, men se peche pèp Izrayèl la pou yo renonse. Sa peche yo pou yo renonse. Men jodi a pèp ayisyen, ni sa k ap priye, ni sa k p ap priye, ni moun k ap pale betiz, ni moun ki p ap pale betiz, nou bezwen renonse tout bon. Nou bezwen fè yon alyans ak Letènèl dèzame. Si nou vle peyi sa avanse. Si nou vle peyi sa soti nan tou kote li ye la. Se pa blan, se pa lòt nasyon, men se Letènèl dèzame k ap etire peyi sa nan tou sa, nan pwoblèm sa li ye a, anba tou dyab, anba men dyab, anba men lisifè. Enben pou nou ka jwenn yon vrè bonè, yon asirans. Jodi a, ou menm, pale yonn lòt, ankouraje yonn lòt, pou nou sispann fè alyans avèk dyab, men pou nou fè yon alyans avèk Letènèl dèzame ki te kreye nou an e k ap kontinye rele nou, Vini, nou menm ki fatige, ki chaje, n a jwenn repo. Ke Bondye beni w. Ke Bondye akonpanye w. Mwen swete ke ou konprann e ou rete nan la volonte de Dye.